Hey guys, byenvini ankò sou YouTube channel mwen an pou yon nouvo videyo. E videyo jodi a ap trè, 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 trè diferan de sa m konn fè deja yo. So, dènyèman moun mande m poukisa m pa janm montre yon videyo ke m poko janm montre moun deja. Nan sans yon videyo m pa t deside pibliye pou de rezon pèsonèl, etc. M te twouve sa ap fun, se vre, men li t ap manke yon bagay. Ok, e aprè sè m nan vin mande m, Prelson, poukisa ou pa fè yon konpilasyon de tout videyo ke moun poko wè deja yo? E m di, ya, m di se t ap yon bèl ide, m di ok, m ap fè l. But, gen yon bagay nou poko konnen. Tout videyo kòmsi ki pa ka sòti sou telefòn mwen, se de videyo kote, bon, m mèt di ki pa bon. Swa de pwoblèm ki nan videyo a, swa de pwoblèm ki nan vwa m. Men èske w prè ou menm pou gade videyo sa yo? Èske w pare pou w reyaji e note avè m tout videyo sa yo? Nou pral kòmanse. Ok, an premye, nou gen Lewis Capaldi Before You Go, cover by me. So, nou pral gade videyo a ansanm e videyo sa m pa t pibliye l paske jan nou ka remake li gen yon move kalite e se agrandi m te agrandi l pou m te ka filme l e li te filme nan nwit, so nou ka wè ekleraj la yon ti jan banal. On ti jan ridikil. Kijan m te fè filme videyo sa? Videyo sa m te filme l pandan ke m kwè m te soti nan yon fèt. E aprè m te soti nan fèt la, m te gen yon mood sou mwen. Ok, yon mood pou m te chante. So, m deside fè l, li te gentan nan 9 è di swa e ann gade videyo a ansanm. So before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? If only I'd have known you had a storm to weather. So before you go, was there something I could have said to make it all stop hurting? Excuse me, are your man can make you feel so worthless. So before you go. Bon, m pa gen twò gwo kritik m ap pote sou videyo sa, sof ke m ka di videyo a te byen fèt, bon, nan vwa, ok, sou kesyon vwa, men aprè sa, videyo a pa prezantab, ok. So, si nou pa t wè l, nou pa t janm wè l, se rezon sa k fè m pa t sòti l deja, paske l pa prezantab, ok. Ok, next we have Ed Sheeran, Perfect, featuring Brody. Ok, nou pral note sa ansanm. I found the love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. I found a boy, beautiful and sweet. But I never knew you were the someone waiting for me. You were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you. you heard it. Darling, you look perfect tonight. Ok, pause. Bon. Sa m renmen nan videyo sa, se ke li funny, ok? Nan videyo sa, m sonje, ya, nou te gen mizik la nan zòrèy nou, men nou pa gen mizik kote nou ki t ap pase, ki pou kòmsi sòti nan videyo a tou, ok? Mizik la te nan zòrèy nou, se sèl nou menm ki t ap tande son an. Sa vle di, lè l vin sòti nan videyo a kounye a, li vin parèt on ti jan biza paske n ap respekte de prensip ke ou pa menm ka remake, ok? N ap respekte de prensip ke ou pa menm ka remake, se kòmsi w ap goumen pou chante a tan, w ap goumen pou chante sou tèl otè, pandan ke ou menm k ap gad videyo a, ou pa ka wè anyen. Bon, ti kòmansman sa, mwen renmen l, ya, m te renmen l e nou t ap eseye fè akapela. Bon, n a di kòman nou twouve ti bout akapela ye a nou de e nan yon kòmantè. M poz videyo a paske pati pa m nan poko rive. Pati pa m nan pral rive e la nou te pèdi, nou pa t konn kiyès ki dwe di dezyèm pati a, kiyès ki dwe di dezyèm pati a. E la nou pral gade pati pa m nan. I found a girl stronger than anyone I know. She funds my dreams. I hope that someday I share her own. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. Bon, sa fini la. E ti bout pa m nan la, m vrèman, vrèman, vrèman pa satisfè koz m pa t fin sûr de mwen, m pa parèt sûr de mwen nan pati pa m nan. Bon, c'est sûr, puiske m pa t fin sûr se mwen. Puiske m pa t konnen se mwen k ap di pati a. Bon, n a di m sa nou panse de ti bout videyo sa nan kòmantè. So now we have, m pa konn non mizik la. Ok, nou jwenn li nan The Lion King. So, m kwè li chante pa Cheryl Porter. Cheryl Porter se yon coach vokal. Se li ki chante mizik sa. M renmen mizik sa anpil e atis ki chante l la tou. So, la nou pral note e reyaji ansanm avè m. Let's start. Circle of life. It's the circle of life. And it moves us all through despair and hope, through faith and love, till we find a place on the path on riding, and the circle, the circle of life. Ingonyama nengwena mabala. Ok, so la, m t ap eseye fè yon videyo pou m gade lè m gripe, kijan m chante la m te gripe, ok? Men, sa m renmen nan videyo a, ok. Kisa m renmen nan videyo a se, kijan yo rele bagay sa ankò? Varyasyon, ok. Varyasyon m fè a, m renmen. Nan pati k di, In the circle. Malgre m pa konn si m fè l byen la, men m renmen varyasyon m fè ladann nan. Malgre m te gripe, e franchman sa bèl. Men, videyo a te, li pa t bon ditou. Sa a pa t bon ditou. Jesus. Na note nan kòmantè a ki pati nou te pi renmen. Next we have Minefield by Faouzia and John Legend. Are you ready? Okay, let's start. Nou ka tou lage videyo a. Now this might be a mistake that I'm calling you this late, but these dreams I have of you ain't real enough. Started bringing up the past, all the things you love don't last. Even though this isn't fair for both of us. Ooh, maybe I'm just a fool. I still belong with you. Anywhere you are. Bon, ok. La, se jan m t ap eksplike nou talè a, mizik lan te nan zòrèy nou, men nou t ap chante pou nou respekte de prensip, men ou pa ta ka tande sa nan videyo a akoz mizik lan te sèlman nan zòrèy nou. Bon, la, li distrè avèk mizik lan ki nan zòrèy li a. Ok, li tonbe danse, so se sa ki fè l pa fin chante. But m gen yon lòt videyo Minefields ankò, nou pral gade yon lòt ti pati ladan. Ooh, maybe I'm just a fool. I still belong with you. Anywhere you are. Ooh, these minefields that I walk through. Ooh, what I wish to be close to you. Ooh, these minefields keeping me from you. Oh, what I wish to be close to you. Close to you. Ooh. This is what I've lost until all the lights were off. To touching me, touching me. Now this might be a mistake. We're broken in so many ways, but I piece us back together slowly. Ooh, maybe I'm just a fool. I still belong with you anywhere you are. Ok, stop. Nou bon la. M te jis vle gen yon ti pati kote nou chante This minefield that I walk through. Bon, kanmenm nou jwenn youn. Bon, kounye a, jije. Kòman mwen jije videyo a? Bon, nan videyo sa yo, m te remake ke m pa t gentan imajine m de otè Pradeline, paske la, se mezi la m ki parèt nan videyo a, ok? La m pa parèt. So, m te mete kamera a sou wotè l. Bon, m te panse m t ap parèt tou, men sorry, Prad. You are not tall. You're short. You're the shortest person I know. Okay, so now we have Lewis Capaldi, Bruises. Bruises, Bruises. Okay. Cover by me. Bon, la, lapli t ap tonbe e m te gripe ankò. Bon, nou pral gade jan videyo a te sòti e m t ap eseye chante l yon lòt fason. E nou pral gade ansanm. There must be something, there must be something in the water. 'Cause every day it's getting colder. And if only I could hold ya, you keep my head from going under. Your love I'm lost in, Your love I'm lost in, your love I'm lost in, and I'm tired of being so exhausted. It's your love I'm lost in, your love I'm lost in, your love I'm lost in, and I'm tired of being so exhausted. It's your love I'm lost in, your love I'm lost in, your love I'm lost in, and I'm tired of being so exhausted. Your love I'm lost in, your love I'm lost in, it's your love I'm lost in, even though I'm nothing to you now. Even though I'm nothing to know, there must be something in the water, 'cause every day it's getting colder. And if only I Bon, se sèl sa k filme. E videyo sa, malgre l pa sòti byen, m ka di se yon videyo m proud. Paske, kòman m te fè atenn nòt bas sa yo? Like, it's your love I'm lost in, your love I'm lost in. Bon, youn nan bagay mwen renmen nan vwa m se ke m p ap vante tèt mwen. M vrèman ka atenn de nòt ki bas. M konn desann pi ba toujou, men la, my gosh, it's not functioning well. E gòj mwen pa kòm dabitid nan moman an, so m p ap eseye desann pi ba. Ok. Kounye a nou gen You Don't Even Know Me by Faouzia. And sa gen de pati. Ann gad premye pati a ansanm. You don't know a thing at all. You don't know about the way I am when I am all alone. You don't even know the way I care, the way I've grown. You don't know about the way I love so deeply to my bones. You don't even know me. Bon, ant de pati yo, n a di kisa ki prefere nou. Men dezyèm nan. You don't even know. You don't know a thing at all. You don't know about the way I am when I am all alone. You don't even know the way I care, the way I've grown. You don't know about the way I love so deeply through my bones. Bon, sa pa t fini. And, se dezyèm pati a m renmen. Kòm nou ka remake sa depi sou jan m play li a. But, m pi renmen dezyèm pati a. Li pi wo, sa vin fè amonizasyon an pi bèl. E vwa nou pi sòti byen ladan l. Malgre nou pa t fini l e nou t ap ri ladan l, men kanmenm se dezyèm pati a m pi renmen. N a di m sa nou panse nan kòmantè yo. Like videyo a si w renmen l e pa bliye pataje l. Ou ta renmen wè vwa Bralson k ap krake? Kòmante nan videyo a, di m ta renmen wè plis videyo konsa e m ap montre nou videyo m pa janm pèmèt sòti deyò nan telefòn mwen on lòt fwa ankò. Thank you guys, n ap rewè ankò nan lòt videyo.